Bonjou oubyen bonswa tout moun. Jodi a mwen vle pale nou de relasyon amourez. Like poukisa w renmen? Premyeman, èske se paske w nan bezwen yon mennaj tou senpleman? Oubyen èske se paske w bezwen defann yon enterè? Oubyen èske se paske w nan nesesite? Paske renmen yon moun pa fèt senpleman jan w tande l la oubyen jan w ekri l la. Gen konsekans pou w asime. Renmen pa fèt sou byen materyèl e renmen pa ka fèt san bezwen materyèl. Sa m vle di pa la? Se paske anpil moun panse bay mennaj li machin, lajan, kay sifi pou moutre moun nan ke w renmen l. Men se pa vre ditou, paske alabaz, yon relasyon dwe gen respè, kominikasyon epi konpreyansyon. Youn pa mache san lòt. Kijan w konprann ke ou gen madanm ou nan kay, jis paske ou ba l machin, ba l kay etc. Epi pou panse moun sa alèz vrèman? Men non, moun sa pa yon wobo. Ou sipoze gen tan pou li. Fòk ou ka pale avè li, ba l blag, fè l santi l nan li menm. Paske alaminit ke l jwenn yon lòt moun k ap tande l, ba l blag, fè l souri etc. L ap fini pa twonpe w menm si l renmen w. Lè sa w pral di l bouzen, w ap okipe l epi l ap twonpe w. Men w pa t janm yon zanmi pou li. Ou pa t janm yon moun ki te konn la pou tande l, chouchoute l, ba l afeksyon. Pa bliye lachè fèb. Lespri w p ap janm byen dispoze nan moman detrès yo. Se youn ki pou ede lòt. Ede l souri l ap ede w viv. Ede l reve l ap ede w konstwi. Bat pou se ou ki pi bon zanmi l. Mete l alèz pou l abòde nenpòt sijè avè w san l pa gen okenn pwoblèm. Se pa paske li ret pre w si w pral wè l pou w pa ka pot yon kado pou li. Toujou fè l sipriz, l ap renmen sa. Toujou di l ou renmen l, fè l sonje verite sa. E w ap wè rete ak yon moun jiskaske w vyeyi se pa t janm yon bagay ki twò difisil jan tout moun panse l la. Pa bliye ou sou chanèl Moula Media Officiel la, abòne pou ankouraje travay la. Bay videyo a yon like si w te renmen l, epi kòmante pou bay opinyon ou. N ap wè nan yon lòt chapit, m renmen nou anpil.